Le monsieur international Fernando Estime rive sou Facebook. Pa gon pwela, men kote m rete pa dèyè an la, fò nou verifye pou nou wè silvouplè. M pa gen pwela, m pa gen anyen pou m wè silvouplè, m pale nan radyo pou m wè sa leta ta fè pou mwen, pou m wè sa radyo a ta fè pou mwen. Paske la grav. Men piske ou di w ap mande èd, pa kont, gen anpil èd yo di ki vin lakay. E nou menm, nan espas la, kòman nou viv? Nou pa jwenn, nou poko jwenn anyen. Pou menm pwela nou pako jwenn, nou pa wè, ou menm bò a pou al verifye lakay mwen tou, m gon lòt ti bebe. M gon lòt ti bebe, li gen 4 mwa, pral nan 5 mwa. M ap dòmi avè l, lapli ap mouye m, pa gen anyen ki fèt, pa gen èd vrè, pa gen èd imanitè vrèman ki vin jwenn nou. Èske pa gen moun ki te ba w soutni avèk timoun sa ki nan men w lan? Ah, kèk ti bagay yo te pran swen lopital, apre sa yo te ban m kèk ti monnen pou m te achte ti medikaman pou li, m pa gen kòb ankò, kòb la fini, m pa gen kòb ankò, m pa gen anyen ankò, paske kay mwen kraze, se gras avèk marenn ti pitit la, ti pitit la te lakay li lè tranbleman de tè an. Èske lè nou fè distribisyon la, nou pa goumen? Non. Se bon, ti reta isi wi men. Depi anba, kay la te aletaj. Mwen wè e kay la, aletaj. Konbyen etaj li te genyen? Non, yon sèl etaj, mwen wè jan l tonbe a. Ou wè jan kay la tonbe? Li tonbe konsa. Ou wè jan l tonbe a? Paske si moun te, si moun nan te konn fè mal a, jan l te wè ladan. Paske moun yo te anndan. Paske yo te anlè a. Paske li tonbe konsa plat. Mwen se Ok, mèsi. Fon ti pale avèk nou manman, kòman ke ou te viv tranbleman de tè ki sot pase 14 dawout la? Wi, li pase, men avè di mwen ka di w m pa domaje, m pa gen vit malad, m pa gen vit pou m gade, yon sèl bagay. Moun kote m rete, nou pa gen anyen ditou, nou pa gen tè ditou. Nou pa gen anyen, anyen nan peyi a, anyen. Kote nou rete la, pa gen tè ditou. Yo ba tout moun jwenn. Menm vye prela yo pa ban nou. Bgy sa e bat y ap bat moun, lè ti manje a vin la, y ap bat moun. Limena gran fanm nan yo pran ti manje a y ale avèk li, malere pran baton, pran kalòt anndan wòf la la. Men yo di gon pil èd ki rantre nan Jeremi, kisa yo fè avè l? Men yo te Jeremi la, men m pa jwenn li non, la e ti mamit farin kredi m ap pran, men depi baton nan chodyè la li pa vann. M gen 8 pitit. Men depi kilè ou nan komès sa? Bon m gen 10 an pase nan komès sa. M se pa konnen m pa moun Jeremi, m nan vale Jakmèl mwen ye. Yon nèg ki menm isi m ap pale, depi isi m ap pase. M pa jwenn anyen. Anyen m pa jwenn. Tou lè 8 pitit mwen yo, m ap pase mizè ak chodyè a. Ok, e raple non pa w? Mwen rele Lorette. Ok, Lorette kisa? Lorette Leriche. Ok, mèsi. Mwen soti Okbak. Tout sa k pase yo, tout bon evènman yo pase, m pa jwenn anyen ditou, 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 ditou. M pa gen kote pou m dòmi. Ki dòmi. M pa gen palo pou ti timoun pou m bay, pou m jwenn, pou m manje pou kont mwen. Konbyen pitit ou genyen? M gen 3 pitit. Kòman w viv avè yo piske w di w pa gen bagay pou ba yo? Ah, m reziye m kousi, kousi, kousa. Men èd ki rive nan vil Jeremi yo, kisa? Non, nou pa jwenn. Ou pa jwenn? Gen de fwa, e dòmi, dòmi konsa, leve konsa. E otorite nan vil Jeremi yo, kisa yo di nou? Ah, e lè yo pase avè l, mwen tout talè mwen ap pase yon bagay Okbak la, yo di konsa, e pou la, mwen t ap bay ti pa nou, yo di e pou lapolis yo pote l. Vanel Desrosiers. Bon, m gen yon kòd de 7 an depi m ap fè. Wi. Wi, kay mwen kraze lontan. Wi, yo te m kwè Matthew te ban mwen 24 fèy tòl. Wi, yo te ban mwen. Men sa vle di te repare dega Matthew. Men pou tranbleman de tè 14 dawout la la, sa ou jwenn? M gen oubyen 2 mi kay yo ki fann. Paske kay la yon pati galeri a, e dal li ye. Pati galeri a e dal li ye, men pati dèyè a e tòl li ye, pati anndan an yo fann, mi an yo fann fann, tranch pa tranch. Men pa gen moun ki vizite nou? Non, poko gen moun ki vizite nou. Majistra Milor? Yo pa gade anyen. Yo pa gade anyen. Majistra Milor pa fè anyen pou nou? Non, yo pa fè anyen. Menm ke bato vin la, tankou m vin la, nèg yo vin la, m di mesye, fò nou ka fè yon fò, menm yon sak manje pou yo ban mwen, yo di m non, mwen menm m ka, m gen lanmen, m ka viv. E moun ki pi mal pou yo pati. Men yo pa wè atak sa fè a, ki moun ki pa doulè. Konbyen bato konsa ou konte ki vini sou wout la pandan? Gen vwalye vini, vwalye vini yo e lan dam depo yo met manje sa yo. Men se sèl bato Sè Ivoz te gen responsab la ki vini avè bato dominiken yo. Non, bato a vle di ke e pa pou nou l vini. Li di e pa pou nou l vini. Lè w di e pa pou nou l vini an, men otorite yo di bato antre se pou nou. Malere pa jwenn anyen anba batay. Pou yo ta bay yon bagay, bon se anba batay nou pa ka jwenn. Nou pa ka jwenn anyen ditou. Ditou, ditou, menm depi tout, nenpòt sa y ap voye, m pa janm jwenn anyen ditou. Paske m chita anndan mache a, m ap kenbe panye atè a. Men kòman w te viv tranbleman de tè 14 dawout la? Mèsi. Kòman w te viv tranbleman de tè 14 dawout la? Mèsi. Tranbleman de tè ki sot pase a, kòman w te viv li? An, vle di nan mache a l te pran m. Kisa w te fè? M pa t kouri men m te chita atè. Men ou di ke ou pa jwenn, men petèt ou kapab jwenn gen yon moun bò kote w ki jwenn. Non, pa gen moun. Bò lakay mwen yo pa jwenn anyen ditou. Nan ki zòn ou rete? Karakoli. M pa jwenn. Menm zòn pa m m pa jwenn ditou Karakoli a. Karakoli konbyen? Karakoli 2. Zòn ti zòn. A di èd pa rive jwenn nou menm? A di èd pa janm rive nou nan zòn sa menm menm menm. Non, paske mwen m vle di ke m pa chita. Ok, raple nou non mesye. Yo te pran non m 3 fwa. Non pa w, site non w kòman w rele? Yves Pierre. Ok, mèsi. Yo te pran non m, yo pa janm ban m anyen. Yo te pran non m 2 fwa lè batyo a. M pa janm jwenn anyen. Yo pran non m 2 fwa. Pa gen pwela, men kote m rete pa dèyè an la, fò nou verifye pou nou wè silvouplè. M pa gen pwela, m pa gen anyen pou m wè silvouplè, m pale nan radyo a pou m wè, pou m wè sa, pou m wè, pou m wè sa, sa leta ta fè pou mwen, pou m wè sa, sa radyo, sa, sa radyo a ta fè pou mwen. Paske la grav. Men piske ou di w ap mande èd, e pa kont, e gen anpil èd yo, yo di ki vin lakay. E nou menm, e nan espas sa la, kòman nou viv? Nou pa jwenn, nou poko jwenn anyen. Bon, menm pwela nou pako jwenn, nou pa wè, menm bò a pou al verifye lakay mwen, tou m gen yon lòt ti bebe. M gen yon lòt ti bebe, li gen 4 mwa, pral nan 5 mwa. M ap dòmi avè l, lapli ap mouye m, pa gen anyen ki fèt, pa gen èd vrè, pa gen èd imanitè vrèman ki vin jwenn nou. Èske pa gen moun ki te ba w soutni avèk timoun sa nan men w lan? Ah, kèk ti bagay, yo te pran swen l lopital, apre sa yo te ban m kèk ti monnen pou m te achte ti medikaman pou li, m pa gen kòb ankò, kòb la fini, m pa gen kòb ankò, m pa gen anyen ankò, paske kay mwen kraze, se gras avèk marenn ti pitit la, ti pitit la te lakay li lè tranbleman de tè an. Èske lè nou fè distribisyon la, nou pa goumen? Non. Se bon, ti reta isi wi men. Depi anba, kay la te aletaj. Mwen e kay la, menm kote a. Aletaj. Konbyen etaj li te genyen? Men on sèl etaj, mwen e jan l tonbe a. Ou wè jan kay la tonbe? Li tonbe konsa. Ou wè jan l tonbe a? Paske si moun te, si moun nan te konn fè mal a, jan l wè la, paske moun yo te anndan. Paske yo te anlè a. Sa vle di li tonbe konsa plat. Nou sipoze men. Ok, mèsi. Fon ti pale avèk nou manman, kòman ke ou te viv tranbleman de tè ki sot pase 14 dawout la? Wi, li pase, men avè di mwen ka di w m pa domaje, m pa gen vit malad, m pa gen vit gade, mon sèl bagay. Moun kote m rete, pa, nou pa jwenn anyen ditou. Nou pa gen tè ditou. Nou pa gen anyen, anyen nan peyi a, anyen. Kote nou rete a, pa gen an tèt ditou. Yo ba tout moun jwenn. Menm vye prela yo pa ban nou. Bgy sa e bat y ap bat moun. Lò ti manje a vin la, y ap bat moun. Limena gran.